Ferencvaros kalifye pou twazyèm tou kalifikasyon Lig Ewopa aprè match nul sa ke l fè jodi an, 2 gòl patou avèk ekip FC Twente an. Ankò yn fwa, Lenny Joseph enskri gòl e se vrèman yon gòl atakan. Mesye, m panse jan m te di l lan, se yon benediksyon lefèt ke nou gen jwè sa nan efektif nou an, nou gen jwè sa nan seleksyon nasyonal lan. Paske gòl Lenny an tèlman se yon gòl, se pa nenpòt atakan k ap ka fè l. Misye ki resevwa balon an anndan vant teren an, li fè tout travay la pou kò l. Si m di nou depi anndan vant teren an li resevwa balon an epi m di w l fè tout travay pou kò l, nou kapab wè se yon jwè ki soti ak balon an, ki bat defansè an de vitès, e sa ki bèl nan gòl lan, gòl lan fente ni gadyen ni defansè. Paske lè Lenny kase an, defansè a pa tann ke misye pral fè yon sant oubyen tann yon jwè pase, gadyen an ap fè menm bagay la tou epi boum li choute gadyen an ki kanpe rèd, k ap just gade boul lan k pral nan filè a, m panse se vrèman yon gwo bout tonton gòl. E n kapab wè wikenn dènye an, klèb lan ki pèdi 4 gòl a 2 nan chanpyona, Lenny yo te mete li o repo nan match foutbòl sa, li pa t konvoke e jodi an la nou kapab wè lè Lenny desann nan tou ekip lan soufri. Yon ekip ki t ap mennen 2 gòl a 0 fini 2 gòl patou, yon grenn gòl sèlman klèb lan te bezwen pou l te rache pwolongasyon. Donk erezman pou yo menm, match lan ki pral fini 2 gòl patou. Nan lansanm, ekip FC Ferencvaros lan fè yon viktwa 4 gòl a 3. Donk klèb lan ki kalifye pou dènye tou an, la yo nan lin dwat lan, si yo pase twazyèm tou sa, y ap ofisyèlman kalifye pou faz final Lig Ewopa. Deja lè n konnen nou gen Wilson Isidore avèk Dany Jean ki deja kalifye pou konpetisyon sa a. Si n ta vin gen yon twazyèm jwè ayisyen ki pral jwe yon koup dEwòp, Europa League, m panse sa t ap fè nou anpil, anpil plezi. Donk la a, m panse ke valè Lenny kontinye ap monte dan lansanm. Misye ki fè 3 gòl nan match sa a, li fè 2 gòl nan match ale an, li fè youn nan match jodi an, san konte gòl li te fè nan premye tou lan. Donk Lenny, misye ki kòmanse sezon an an fe e gen tout rezon ki fè tout klèb sa yo ap chèche l, nan klèb Lig 1, klèb premyè divizyon peyi Sèbi, klèb premyè divizyon nan peyi Bèljik. Donk ak rezon pou klèb sa yo enterese, paske lè w gade atakan sa, gen misye devan ekip ou, l ap vrèman vrèman fè ekip lan bèl. Donk just ap poze tèt mwen kesyon, ki pwoblèm ki genyen pou jan de jwè sa yo, de klèb tankou Arsenal, tankou Barcelone, Real Madrid, pa enterese avèk yo? Ki pwoblèm ki genyen? Paske m ap gade Lenny Joseph k ap jwe an, gen yon pakèt jwè ki swadizan nan top klèb yo, ki pa gen, ki pa menm gen 10 pousan nan kapasite oubyen nan talan Lenny Joseph. Èske n konprann? Paske dèfwa se pa fòseman talan, se gen bon ajan, nenpòt sa n kapab di l lan. Men Lenny, m panse ke misye ki trè jèn, si l kontinye nan lin sa, nan lanse sa, e se yon jwè ki kapab fè fyète nou, e kèlkeswa kote ke li pase. Donk se yon benediksyon, lefèt ke lè misye pral deside pou l jwe, nou wè non li nan lis jwè ki konvoke avèk seleksyon an. Anpil fanatik te kontan, se te rezon an sa, paske sou Balad nou te prezante nou jwè sa, nou te di men ki potansyalite, men ki èd misye pral pote nan lin datak la, e nou te bezwen yon tiyè devan kan, nou te bezwen yon finisè. Lè n ap gade pi gwo pwoblèm nou, gen yon pakèt konpetisyon nou elimine, se paske nou jwenn 10, 15 okazyon, nou rate tout, pafwa se sa ki blo nou. E la lè n gen nan lin datak sa, ou gen Wilson, ou vin gen Lenny Joseph, si n ta vin gen Hudson Edouard, m garanti nou n kapab konte ke jenerasyon sa ka mennen seleksyon an trè trè lwen. Donk se sa, m panse ke se te yon match ki te fasil nan kòmansman pou ekip Ferencvaros lan. Men jan m di l lan malerezman, yo ba l bon katon wouj, 36èm minit de jeu, epi lè Lenny pral desann nan tou, ekip lan ki pral pèdi kontwòl match foutbòl lan. Yo pral pran 2 gòl byen rapid, 82èm minit de jeu avèk Wout epi Lucas 86èm. Sa vle di wè nan ki espas de tan yo pran 2 gòl e jan match lan te ye a la, fen match lan ki te vrèman e trè chofe, men erezman yo pral kenbe kenbe yo fè viktwa sa 4 gòl a 3 sou ansanm 2 match yo. Donk kisa k ap genyen pou swit lan? Ann gentan gade pou n wè ki ekip Ferencvaros pral kwaze nan twazyèm tou sa. Lè n konnen se la ki pral mennen yo dirèkteman nan faz final Lig Ewopa si toutfwa yo kalifye nan dènye tou an. Donk se sa fanatik, nou kapab wè gen lòt match k ap jwe toujou la. Gen Anderlecht ki li menm kalifye sou ekip Hammarby an. Gen Benfica ki gentan ap mennen 4 gòl a 0 sou ekip Sen Galen an. Donk nan ansanm se 5-2. M panse Benfica gentan asire l ap kalifye pou twazyèm tou lan. Epi gen Karabag ki nan moman n ap pale a la, ki nan seyans tir au but avèk ekip CSKA Sofia. Epi san konte gen ekip Sheriff lan ki pèdi 1 gòl a 0 fas a ekip Tel Aviv lan. Donk Sheriff dan lansanm ki pèdi 6 gòl a 0. Epi gen Besiktas, klèb sa ki enterese avèk Bellegarde, avèk Wilson Isidore, ki li menm bat 2 gòl a 0 jodi a la, ki kalifye pou twazyèm tou kalifikasyon sa. Donk n ap tann pou nou wè ki ekip ekip Ferencvaros lan pral kwaze twazyèm tou la, lè n konnen twazyèm tou lan se li menm ki pral bay dwa dirèk pou rive nan faz final Lig Ewopa. Donk se sa fanatik, Lenny Joseph ki enskri yon bèl gòl jodi an la nan match nul 2 gòl patou sa, ekip li an ki kalifye. Rete konekte a Balad, se toujou yon plezi. Abòne, pataje.